cheri m yo. Kòman n ye? Antanke jèn, w ap wè sa m ap di w la se 100% verite. Èske w te konnen yon peyi pa ka evolye si jèn ladan l p ap evolye? Si jèn ladan l p ap travay, p ap al lekòl, p ap al nan inivèsite? Si jèn ladan l pa gen yon fonksyònman ki stab, pa gen stabilite? Fò w konnen, nou fè sanblan ke tout bagay oke, tout bagay byen, sipè byen, n ap fete, n ap danse, tout bagay ap mache kòm sur des roulettes. Men ofon vrèman, mwen menm avè w, nou konnen se pa reyalite. Ki sans nou wè sa genyen? Ki sans li genyen? On peyi kote ke swadizan nou menm ki jèn se nou k avni l, e nan sa avni peyi a tonbe? Se nan sa avni peyi a tonbe la? Swadizan antanke jèn se nou menm ki avni peyi an. Depi pa gen stabilite pou jenès lan, poko gen peyi. Yon peyi k ap byen fonksyone se yon peyi kote jèn nan peyi an kapab al travay nòmal, lekòl p ap yon liks pou li, inivèsite p ap yon liks pou li. Yon peyi kote ke tout jèn yo ap fete, nou tout ap pete chawa. Yon peyi kote ke tout va bien pou nou. Nou pa ka di peyi nou p ap mache. Sur les réseaux sociaux, kisa n afiche? N afiche tout bagay souriyan, n ap byen pase. Men, yon peyi kote jenès peyi an, li p ap etidye. Jenès peyi an p ap fòme tèt li. Nan ki ka peyi sa tonbe la? Nan ki sa avni peyi sa tonbe la? Si nou menm ki lajenès nou pa pran tèt nou pou nou bay peyi an yon chans, pou nou di non nou pa aksepte sa k ap pase yo la, pou nou revòlte. Tande, m vin raple w de bagay. M vin raple w diyite w antanke moun. E m vin raple w tou ke w te gon rèv. Ou sonje lè w te piti ki tout sa ke w te toujou reve devni? Mwen menm pa m nan, se te pou m devni yon hôtesse de l'air. Jodi an, kesyon m ap poze w, ou reyalize rèv ou yo deja? Mwen menm, m pa ka di w sa avèk regrè, men m pa devni hôtesse de l'air lan, men m se yon future licenciée en administration. Oh, by the way, m envite w nan gradyasyon m. E ou menm, èske w reyalize pa w la? Èske w toujou ap bay sa ki mwens enpòtan yo plis enpòtans nan lavi w toujou? Oubyen èske w vle lite pou reyalize rèv pa w la? M vin raple w sa. Pa bliye, sonje ke w te gon rèv. Pa gen nou yonn la k pa t gon rèv. Men make sure ke w reyalize l. M vin raple w ke w te grandi avèk anpil fyète. Ou konn poukisa m vin raple w sa? M vin raple w li paske m panse petèt ou bezwen yon moun ki pou raple w li. M panse sa. E make sure ke w reyalize l. M konnen ke l pa fasil pou sa w te reve devni nan anfans ou an, se li w viv an reyalite, se li menm ke w vin ye. Men, ou ka yon bon bagay. Pa chita bay sa ki pa gen valè valè epi sa ki gen valè pou w rejte yo. Ok? Se yon konsèy. M konnen li trè enpòtan. Li trè enpòtan pou ou pou jwenn yon moun di w sa. Petèt ou pa t jwenn yon moun ki di w li, men m vin raple w li.